Hello, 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 bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gade videyo sa, se Bella Wanza Money ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou, nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, nou tout ki toujou ap pase vizite m sou chanèl la men ki pa janm abòne. Mwen swete nou fè sa ke nou pap regrèt e mwen remèsye nou tout pou kouraj nou, pou sipò nou paske nou vrèman sipòte m menm lè w pa abòne men w pase m vizit se yon bagay ki bon kanmenm ok, menm lè w pa abòne men m swete w abòne paske se konsa w ka ankouraje m ok guys, e konsa w ka ankouraje m abòne, like. Paske gen anpil moun ki vrèman sansib pou like yo mezanmi, yon ti pous pap koute nou anyen, jis banm ti pous lan silvouplè, nou wè m merite l. Paske nou wè mwen pote anpil anpil remèd pou nou pou m satisfè nou ok guys. Mwen vrèman pote remèd pou nou pou m satisfè nou, satisfè m tou silteplè, silteplè, Bondye a beni nou ok. Lè konsa n ap ankouraje m plis pou m pote pou nou. Mèsi a tout moun ki toujou fè kòmantè, ki toujou ap di m mèsi paske remèd mwen yo vrèman bon, bagay sa yo, mwen vrèman vrèman kontan lè m jwenn jan de kòmantè sa yo. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi ok. Videyo yo pou, sitou pou videyo pou remèd natirèl yo, pataje yo guys silvouplè pou plis moun ka wè yo, pou moun k ap soufri ka jwenn li pou l ede l ok. Mwen vrèman vrèman remèsye tout moun ki toujou ede m pataje yo, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Paske nou vrèman sipòte m nan travay ke m ap fè a, nou vrèman ankouraje m. Mwen pa gen febli pou mwen ditou, paske pou jan nou sipòte m. Mwen vrèman vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Paske m pa wè mo pou m ta anplwaye ankò guys, nan plas mèsi a pou sipò nou ok. Paske se pa pou kòb nou fè l pou mwen, pou nou ban mwen kominote sa. E chak videyo m lage nou toujou prè pou nou pataje yo. Mwen vrèman vrèman remèsye nou, mwen pa gen mo. Ke Bondye toujou kontinye beni nou nan tout sa n ap fè, pou Bondye pwoteje lavi nou, kache nou anba zèl li, paske pou nou toujou rete moun nou ye a. Paske depi w ap ede moun, Bondye ap voye plis moun sou chemen w tou pou ede w. Menm lè mwen menm m pa ka remèt nou sa, men Bondye nan syèl la, li menm l ap remèt nou pou sipò nou, ok guys. Videyo mwen vini avè l jodi an guys, mwen vin pale nou de seleri. Nou tout konnen seleri, ok? Ou mèt, m pa konnen si tout peyi genyen l, men tout peyi genyen l nan fason pa yo, paske w ap jwenn li tout kote. Seleri se yon bagay ki bon, n ap jwenn li nan makèt, n ap jwenn li nan mache yo tou. Nou tout konnen nou, lè nou ap fè soup joumou, n ap fè bouyon, soup pen, nou konnen seleri a vrèman ede nou. Ok, nou konn ap fè epis tou, sitou nou menm medam ayisyèn yo, lè n ap fè epis nou toujou renmen mete seleri. Gen moun ki jis mete seleri a konsa men li pa konnen tout byenfè ke li gen ladan l. Seleri a se yon bagay ki vrèman vrèman bon guys. E youn nan rezon gen moun depi w ap fè soup joumou ou pa gen seleri, ni seleri sa ni lòt seleri ke nou jwenn Ayiti an, moun nan santi soup la se tankou l pa t ap fè soup, paske seleri a jwe yon gwo wòl enpòtan nan soup joumou yo, nan bouyon yo, nan ti soup pen nou yo. Ok, paske nou konnen lè nou fè yon vye soup pen nou, se pou feblès li bon, nou ajoute yon ti seleri, li vrèman bon. E seleri sa, se pa sèl pou sa yo bon, guys, mwen di nou sa. Seleri a bon pou gaz. Pou gaz. Kijan nou ka fè pou gaz lan? W ap jis pran yon ti dlo cho, ou mete yon ti dlo bouyi, epi ou mete l nan yon gode. Epi ou pran yon ti branch seleri, guys. E pa bwa non, ou pran ti fèy lan. Fèy lan konsa. Ou pran ti fèy seleri konsa, yon bon ponyen, ou mete l ladan l. Epi, lè w fin mete l ladan l, ou jis kouvri l. Kite l kouvri pou yon 30 minit pou l byen toufe epi bwè l. Epi w a ban m nouvèl kijan w pral rann gaz. Kijan w pral rann gaz, cheri m yo, fanatik mwen yo. L ap vrèman, vrèman ede w. Sitou nou menm k ap bay timoun tete. Lè nou pran seleri nou fè l sa, nou bwè l lè timoun nan gen gaz, paske nou konnen depi timoun nan poko manje, se nan nou li rale gaz lan. E gen timoun depi nan vant li rale gaz, paske dèfwa moun nan konn gwo vant, li pa santi l ka manje, timoun nan rale gaz. Eseye fè l, epi w a ban m repons nan kòmantè, ok, paske l ap itil ou anpil. Pataje l tou pou lòt manman, pou lòt moun k ap soufri, ou menm gason k ap travay di, w ap manje byen ta, l ap ede w avèk gaz lan, ok, w ap jwenn yon solisyon avè l. E li pa bon sèlman pou gaz, li bon pou kolestewòl, guys. Li bon pou anemi, li bon pou tansyon. Menm jan lay bon pou tansyon, se konsa seleri an bon pou tansyon tou. Kijan w pral prepare l pou dyabèt tou, guys? Li vrèman, vrèman bon, bon pou dyabèt. Kijan w pral fè l? Ou pral fè ji ansanm avè l. Kijan w pral fè ji sa? W ap blende seleri a, w koupe l tikal tikal. Ou lave l avan pou vitamin nan pa ale, guys. Li gen B6 ladan, li gen anpil vitamin, li gen kalori ladan l, guys. Li vrèman bon. M p ap ban nou manti. Seleri jwe anpil wòl enpòtan nan sante pati kò a. Te seleri vrèman bon pou, ok. Ou ka pran seleri sa pou menm guys sa. M ap sonje kote m te ye pou dyabèt lan, wi, mwen p ap bliye l. Pou te guys lan, ou ka fè l jan w wè m sot di w toufe ti fèy seleri a nan yon gode epi w toufe l pou 30 minit. Epi w bwè l, li bon pou guys. Epi konsa tou ou ka pran ni bwa, ni fèy, ou mete yo bouyi, nou avèk yon ti jiwòf, yon ti po lay, yon ti kal po sitwon. Wouyy guys, gade w ap tèlman bay gaz, ni anwo, ni anba. Gade, se nan chanm pou kont ou w ap rete. Tèlman w ap byen, w ap, anfen, tèlman w ap bay gaz. Ok, pou kolestewòl, pou dyabetik lan, kijan w pral fè anemi an, kijan w pral fè ji san, ji sa, w ap jis pran, kòman dirè-je, seleri an, mwen te gentan kòmanse di nou, w ap lave l dabò pou vitamin nan pa ale, epi w ap koupe l tikal tikal, paske nou konn se nan blendè nou pral mete l, se pa tout blendè ki ka blende bagay avèk tout gwo bout bagay, paske pou l pa, motè a pa kraze, w ap koupe l tikal tikal, ni fèy, ni bwa, ou pa gen pwoblèm pou sa. Epi w ap jis blende l, epi ou bwè l, ou glase l, pa mete sik, pa mete anyen, ou bwè l konsa. Ok, menm lè m konnen li p ap dous, li p ap bon nan bouch, men ou p ap bwè l pou bouch gou, guys. W ap jis bwè l pou pwoteje sante w, pou netwaye san w, pou netwaye kò w. E li vrèman bon tou pou boule grès nan kò w. Ok, li vrèman bon. M konnen gen anpil moun, mwen toujou pataje videyo ki fè videyo sa yo, ki fè videyo avèk seleri pou boule grès. E mwen gen pou m pote pou nou tou, paske gen plizyè fòm ou ka fè l. Nou ka fè l avèk videyo mwen konn pataje yo, nou ka fè l tou nan sa m pral ban nou yo. Paske seleri vrèman boule grès nan kò a. Ok, nou konnen sa, li bon pou opresyon tou, ji an, jan m di nou fè ji an, l ap bon pou nou, pou tout bagay sa yo. Epi ou ka fè tizann tou ansanm avè seleri an pou kolestewòl lan. Kijan w pral fè tizann nan, guys? W ap pran yon po ki plen dlo, dlo frèt wi, e pa dlo cho non, epi w ap pran branch seleri, kèk branch ou koupe l. Epi w jis bagay li tankou menm jan w ka fè yon tizann, lòt tizann yo, po chadèk, bagay sa yo, se menm jan ou ka pran, ou ka pran kèk bout bagay seleri epi w lave l, epi w mete l nan yon po dlo, epi detanzantan ou itilize l kòm dlo konn bwè, ou bwè l pou dlo, chak ou swaf dlo, ou jis bwè l pou li. Li vrèman ap netwaye san w, guys, l ap netwaye anndan w. Ok, mwen p ap ban nou manti, nou gentan konnen chanèl mwen an sou kisa li baze deja, se tout bagay sa yo, paske mwen m pa la pou m bay manti, paske li vrèman, vrèman bon, e dèfwa mwen di nou sa, gen bagay mwen toujou fè esèy lan anvan mwen lage l sou chanèl lan, ok, li vrèman, vrèman bon, guys, fè m konfyans, seleri se yon bagay ki jwe anpil wòl enpòtan nan vi nou, fè l, nou p ap regrèt, ok. Ji an, ok, pou ji an, lè w fin blende ji an, m te di nou pa mete sik ladan l, w ap jis ajoute yon ti siwo myèl tou piti. Yon kiyè siwo myèl, epi ou bwè l. Gade lapè, guys, li vrèman, vrèman, vrèman bon. Ok, pataje l, silvouplè, guys. M pa di nou pataje l pou m fè views. Paske sa li vrèman bon pou anpil bagay. Sitou nou konn kolestewòl se yon bagay ki vrèman bagay, opresyon ankò se yon bagay ki vrèman danje. Eseye pataje l, guys. Nou konnen gaz ka fini ansanm avèk moun. Paske lè yon doulè gaz kenbe w, gade w pa ka leve, w pa ka kanpe. Tankou w te gentan ti granmoun. Tèlman li kenbe w, tankou w te gentan gen doulè nan jenou, nan senti, w pa ka kanpe. Tèlman gaz se yon bagay ki vrèman, vrèman fatigan. Jis pataje pou lòt moun k ap soufri ka wè l, guys. Ok, m ap pote plis videyo pou nou. Mèsi, mèsi, mèsi paske ou pral gade videyo sa e ke ou pral pataje l pou mwen pou lòt moun ka wè l. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, mwen pa vle pou nou soufri e m ap pote plizyè bagay pou nou toujou sou bagay maladi, sou bagay eta sante nou. Pa bliye, si w te renmen ti videyo a, pa bliye abòne, pataje, like, kòmante. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!